Nèg mesye yo renmen fanm chèch mesye. Mesye yo renmen fanm chèch. N ap kontinye, n ap kontinye e pou nou pale de e mwen pral di nou sa m panse de 4 moun sa yo ki chwazi e fè yon bagay ansanm kote yo jwenn anpil kritik, anpil kritik. E gen moun ki rele yo G4, gang G4 la. E gen moun ki ba yo tout non. E Ou konn sa m renmen, ou konn sa m gen pwoblèm mwen avèk nou menm sosyete nou an, lè chak moun fè afè pa yo, nou gen pwoblèm pou n di poukisa nou tout pa met tèt ansanm pou n fè yon bagay. Jodi a n gen 4 moun ki met tèt ansanm pou yo fè yon bagay, jodi a nou ba yo tout non. Nou di se yo k ap kraze biznis lan, Yo vle tout lajan pou yo, yo vle tout bagay pou yo. Se sa nou ap kritike yo. Pou mwen se yon bon bagay ki fèt la. E mwen menm yo pa deranje m nan anyen m ap fè. Gen animatè ki pa kontan, ki panse ke nèg sa yo se yo ki pral fè lajan, yo menm yo pap ka jwenn, gen de bagay yo pap ka jwenn paske lè yon mizisyen rele Wilfrid li pa jwenn Wilfrid, oubyen Wilfrid pa kapab, li di rele Carel oubyen rele Guy Wewe, oubyen rele Kikat, yo met tèt ansanm pou yo travay ansanm. Sa pa deranje m. M panse ke ann pran ann pran Wilfrid, ann pran Guy Wewe kote Money G te fè te rele Guy Wewe pou l fè yon pwodiksyon pou li, pou l vin prezante mizik la, pou fè entèvyou, pou prezante videyo a. Kòb Wilfrid te mande l, non, Wilf, non, Guy Wewe di l pap ka fè l, li voye l bay Wilfrid. Se konsa yo travay. Sa vle di si Carel te la, Guy Wewe pa t ap ka fè l, Wilfrid pa t ap ka fè l, yo t ap voye l bay Carel paske Carel fè sa tou. M pa konn ki 4 ki 4 si ki 4 fè bagay sa yo mwen menm m pa konnen. Ayiti Biyografi m poko wè l ap fè l men m konnen Wilfrid e Guy Wewe, Carel gon pwodiksyon lè w bezwen sòti yon bagay oubyen w bezwen prezante yon bagay ou ka rele yo, yo vin prezante l pou ou. So Guy Wewe pa t ap la, li Li voye Li voye M ap tande w wi la Li voye Money G bay Wilfrid Wilfrid mande misye 1500 dola pou l fè pwodiksyon an pou li. Money G di l p ap ka bay 1500 dola a, yo desann avèk 1000 dola. Ki djòb la, kisa l te ye? Djòb la se fè entèvyou ni Blondedy ni Money G epi prezante videyo a. Se djòb la sa. Dayè Wilfrid sot fè fin fè djòb sa a, li pa gen pou l peye ni Carel, li pa gen pou l peye ni Guy Wewe, li pa gen pou l peye ni Kikat. Sa e lajan l a team ni paske l gen moun lòt moun k ap travay avèk li. Lajan sa a se pou se pou li avèk team ni. Paske li yo pa gen rapò avèk pwodiksyon Carel, li pa gen rapò avèk pwodiksyon Guy Wewe, li pa gen rapò avèk pwodiksyon Kikat. Sa e lajan pa l. Li vini, li fè travay ou, epi li vire do l l ale. L al nan show kote yo pale de mizik ou a. Li pa la pou l defann mizik ou a. Li pa la pou l fè yo jwe mizik ou a tou. On sèl mwayen, si w te peye l pou l jwe mizik ou, menm lè l te nan sak cho, li pa t ka jwe mizik ou non. Paske li pa nan cho pa l ki se Konpa Event, li pa nan biznis pa l ki se Konpa Event. Kounye a, si w peye m pou jwe mizik nan Pat Show, m al nan lòt show, m pa jwe mizik, ou pa ka fache pou sa. Ou peye m pou m jwe nan Pat Show. Ou pa peye m pou m al jwe nan chak show. E m pa ka, moun ki sou bòd la, m pa ka fòse l pou l jwe mizik ou a non. Paske l pa touche pou sa. Se mwen k touche pou li. Se mwen k touche. Èske m ka al nan Guy Wewe show pou m di Guy Wewe tèl, jwe tèl mizik moun pou mwen, paske moun sa a peye m pou m jwe, pou m jwe mizik li. Non, m pa nan show, m pa ka di Guy Wewe kisa pou l jwe nan show pa l la. M pa ka di sa. Dè ke w peye pou pwodiksyon an, ou satisfè de pwodiksyon an, ou pa satisfè, menm kote a w ap rele mesye w ap di a monchè m peye w pou lajan m pa satisfè non, men sa w fè, men sa w pa fè, men sa m ou te dwe fè w pa fè l, men sa m te mande w pa ban mwen l, lè sa a ou ka pale, ou ka plenyen. Men si nèg la se prezante videyo w la, fè entèvyou, li fè l. Li vire do l, tout bagay fini. Li pa gen rapò avè w ankò non. Ki rapò l gen avè w la ankò? Li pa gen kenn rapò avè w. Djòb li a fini la. Sou kounye a, si w bezwen plis bagay, w ap koute misye, w ap di a, m gon mizik mesye, menm mizik sa a, m vle se ou k pou pwomote l pou mwen. Lè sa a, ou ka plenyen. E l pa ka goumen a pèsòn ki ba w move opinyon sou mizik ou a. Li pa ka goumen a moun sa yo. Se la a. Fòk nou konprann sa. Moun sa yo, yo kanpe yon bagay, yo met tèt ansanm pou yo fè yon bagay. Mwen m bat bravo pou yo. Pafwa m branche m tande yo, y ap pase de sa k pase pandan tout sa k pase nan HMI lan, tout sa k pase nan biznis lan, yo pale de yo. Men, yo pa vòlè kòb nou, yo pa manje kòb nou mal, n ap ba yo non gang, paske yo met tèt ansanm pou yo fè yon bagay. Yo pa met tèt ansanm son pwoblèm. Yo met tèt ansanm son pwoblèm. Yeah baby. Oh, ok baba. Son pwoblèm. M pa konprann non. Ou gen pwoblèm a youn, se tankou ou gen pwoblèm a tout. M pa konprann sa. M pa konprann bagay sa.